Bonjou, bonswa, m pa konnen nan kilè wap gade videyo sa. Non pa m se Dieudonné Vernet e nan ti videyo tou kout sa, nou pral montre w kòm yon vue d'ensemble, yon vue jeneral sou dashboard WordPress lan, dakò? Premyèman, si nou ta mande w kisa yon dashboard li ye an anglè, yon dashboard, jan w kapab wè li make la, se yon pano oubyen se yon tablo ki pèmèt ou gen kontwòl sou yon pakèt lòt opsyon. Dakò? WordPress, jeneralman, se yon CMS oubyen yon sistèm ki pèmèt ou administre yon seri de kontni sou entènèt la. E anndan sistèm sa, gen yon pakèt bagay. Pa egzanp, gen aplikasyon, gen medya, gen paj, gen yon pakèt bagay, dakò? Donk, se tout bagay sa yo ki mete ansanm ki fòme yon sistèm. E pou nou ka administre tout bagay sa yo, nou gen yon dashboard oubyen yon tablo. E tablo sa, se li menm ke nou pral fè yon vue d'ensemble, nou pral gade kisa ki anndan tablo sa, dakò? Ou pa ka di konsa ke ou se yon pwofesyonèl WordPress pou w pa byen konn tablo sa kòmsi se te fon pòch ou. Donk, nou ap gen pou nou wè plizyè videyo sou dashboard sa, paske jan m di w lan, li enpòtan anpil. E apati de jodi a, m ta renmen ou kòmanse adapte w avèk tèm dashboard lan, paske malerezman, li pa disponib an kreyòl e se an anglè li ekri tou, donk prefere ke w adapte w avèk tèm nan, ok? Byen. E lè ke w vini sou dashboard la, premyeman, ou gen yon bar siperyè, sa vle di yon bar ki nan tèt paj lan, ki orizontalman, w ap remake l. Nan bar sa, premyeman, kisa ke w jwenn? Ou jwenn logo WordPress lan, dakò? Si ke w klike sou li, w ap jwenn kèk bagay ki vrèman espesifik. Pa egzanp, ou ka jwenn plis enfòmasyon konsènan WordPress, ou ka wè plis enfòmasyon sou kisa wordpress.org la li ye, oubyen wordpress.org a. Pi devan nou gen pou nou fè diferans pou ant wordpress.org avèk wordpress.com. E dokimantasyon, ou pral wè yon dokimantasyon sou plugin, sou se yon pakèt bagay. Si ou menm ou ta vle itilize kòd WordPress yo pou kreye lòt bagay tankou aplikasyon ki se plugin yo, oubyen lòt bagay, so ou ka atravè de dokimantasyon ou ka fè sa. Si ou bezwen sipò, ou ka jwenn li nan seksyon sa. Epi si ou ta renmen bay yon feedback, si ou se yon pwofesyonèl, ou santi ke gen yon bagay ke yo ka amelyore, so ou lib pou bay feedback pa w. Se vrèman enpòtan. Dayè, se sa ki pèmèt WordPress li sa l ye jounen jodi a. Se paske pwofesyonèl tankou m, tankou w, tankou l, te bay feedback. Ide a, se pa egoyis, ou santi ke gon bagay ki pa mache, ou bay feedback ou. Se vrèman valid, pa gen anyen ki mal nan sa, ok? Se sa ke w fè nan premye seksyon sa, kote ou wè logo W a, ki se WordPress. Apre sa, dezyèm bagay ke w jwenn, si w remake, w ap wè li gen yon ti desen kay. E lè ke w pase souri a sou li, jan w wè ti dwèt lan, w ap wè premyèman li ba w opsyon pou w vizite sit wèb lan. Ok, si ke w gen yon store sou sit lan tou, l ap mande w èske w ta renmen vizite store lan. Store lan se pou moun ki gen e-commerce. Men si w pa gen e-commerce, ou p ap wè store lan. Ok, n ap gen pou nou wè bagay sa yo nan WooCommerce, anfèt nan kou e-commerce lan. Men pou kounya nou just focus sou WordPress. E ya, pi devan n ap vizite, nou prale nan opsyon sa pou nou montre w kòman w ka vizite sit lan. Lè w vizite sit lan, sa vle di w wè pati front end lan, ok. Aktyèlman la nou nan back end lan. Back end lan sa vle di nan do sit la, kote ke w edite, ou fè tout chanjman yo. Front end lan se kote moun yo lè yo vizite yo wè a, ok. Pa egzanp, si nou ale sou, si nou ale rapidman sou djedoacademy.org, si nou ale rapidman sou sit sa, ki se djedoacademy.org, w ap wè e front end lan se sa, dakò? Front end lan se pati ke w ka entèraji ansanm avèk kliyan, ou ka fè yon pakèt bagay. So, se sa ke nou rele yon front end, ok? Jeneralman, se li menm e itilizatè yo, yo gen aksè a li menm, si w vle al sou sal klas, si w vle vizite yon seri de bagay. Sa a li rele front end, ok? Men pati kote ke nou ap edite, n ap prepare front end sa, n ap edite meni, n ap edite, n ap mete tèks, n ap met imaj, tout bagay. Pati sa kote nou fè tout chanjman sa yo, li rele kòman? Li rele back end, ok? E se la a nou ye la. Lè w nan dashboard WordPress lan, se kòmsi w te nan backend lan, ok? Se yon fason ke pwogramè yo, yo itilize pou yo pale, ok? Byen. So, apre sa, e ti bagay sa w ap gade la, li fè w konnen ke gen yon seri de bagay ki pa update nan sit ou a, sou sit WordPress ou an, ok? Se kapab tèm yo, oubyen se kapab plugin yo, oubyen aplikasyon yo, ok? So, imedyatman ke jan w kapab remake la, li gen 16 updates, ok? Jan w kapab wè l la. E si w ta desann pi ba, w ap wè li di w gen 13 plugin ki pa update. Rès 3 a, kisa yo ye? Jeneralman, rès 3 a se tèm, ok? So, imedyatman ke w ale nan tèm, w ale nan plugin, w ap wè tout kote pou update. E imedyatman ke w fin update yo, w ap wè chif sa a, li pase a 0. Dakò? Pou kounya, sa pa enterese m pou m fè update, so n ap kontinye. La a, se yon kesyon de mesaj, notifikasyon, tou sa. Donk, si gen yon bagay ke youn nan konpayi ki fè plugin yo, yo vle ba w yon notifikasyon, y ap fè w jwenn li la, ok? Apre sa, e sa se jis yon, kòman m ta di w sa, yon sòt de asansè, yon sòt de rakousi, e pou kreye yon seri de bagay ke nou p ap antre avè ladan yo kounya. Pa egzanp, si w vle kreye yon nouvo pòs, si w vle kreye yon nouvo media, yon nouvo paj, yon nouvo landing page la, se yon sòt de paj, men jeneralman nou itilize paj sa yo lè ke nou ap fè piblisite, nou voye moun nan dirèkteman sou landing page la, ok? Ou pa ka ap fè piblisite pou voye moun nan sou paj prensipal ou a, paske sou paj prensipal la gon pakèt meni, gon pakèt bagay ki ka distrè moun nan. Landing page la, li pa gen meni, li tou senpleman gen pwodui espesifik ou vle vann nan. So, nou gen pou nou wè bagay sa yo pi devan nan kou marketing. E template la ankò se yon sòt de fòm ke w gen, ou nik vini w ranpli l, swa pou kreye yon landing page oubyen pou kreye yon paj. Apre sa nou gen pwodui yo, order, coupon, custom layout. Bagay sa yo, yo parèt sèlman pou moun ki gen store, ok? E jan m te di nou sa, si ke w pa gen yon store ki enstale, ou p ap wè bagay sa yo, ou p ap wè opsyon sa yo. Product, ki se pwodui, order, ki se lè ke yon moun li achte yon bagay, e coupon, ki se lè w vle bay yon discount oubyen yon rabè, bagay sa yo. Apre sa, page header, page header a se tèt paj la, kote logo a, meni, bagay sa yo ye a, jeneralman konn gen yon bar ki gen rezo sosyo yo. User se moun ki sou sit ou an. WordPress Forms se yon plugin ke li ye, pop-ups, bagay sa yo. Se la ke ou ka pop-up la, se lè w nik monte sou sit lan, pa ou wè li di w konsa, pa egzanp, mete email ou a pou w ka resevwa dènye notifikasyon nou, bla bla bla. Oubyen, men tan pou san discount, se sa ki pop-up la. Se la ou ka just konsidere bagay sa yo, ok. Sa, apre sa, nan bar sa, li posib pou wè plizyè lòt bagay ankò. Jeneralman, bagay sa yo, se plugin yo, ok, oubyen aplikasyon ke nou enstale yo, dakò? Pa egzanp, sa, WordPress Form, se yon plugin ki pèmèt ou mete fòmilè de kontak. Si yon moun li vle mande w yon enfòmasyon, li ka fè sa. SEO, se yon plugin ki pèmèt ou kontwole vizibilite sit ou an sou Google oubyen lòt motè de rechèch yo. Epi sa ankò, se yon plugin ki pèmèt ou aktyalize vèsyon sit ou an. Pa egzanp, si w sot fè yon chanjman, sa ka rive chanjman an, li poko reflete nan front-end lan pou nouvo kliyan w yo. So, nan ka sa, ou dwe efase cache yo, ok? Imedyatman ke w efase cache yo, e ou pral gen yon nouvo vèsyon. Nouvo vèsyon sit ke w fèk edite a, se li ki pral parèt. Men si ke w pa fè sa, moun nan li toujou ap wè vèsyon ansyen an, sa vle di vèsyon ke w potko edite a. Se vrèman enpòtan pou gen yon plugin konsa, paske jeneralman ki te gen yon pwoblèm oubyen te gen yon discount ke ou te bay sou sit la, yon rabè, men ou deside pa bay rabè a ankò, so ou retire pati sa, men sou ansyen vèsyon sit lan, se pati sa ki toujou parèt. So ou dwe aktyalize l yon fason pou moun nan pa panse ke ou nan manti. Moun nan wè ou te gen yon discount e poutan li pa wè discount lan, oubyen lè l ekri w pou discount lan, ou di l non, discount lan fini. Pandan ke li menm li wè discount lan. So se vrèman enpòtan. Byen, e se sa yo ke nou ap wè nan bar prensipal la. Aprè, dènye bagay ke nou ap wè se pwofil nou antanke administratè. Howdy se yon mo anglè ki vle di hey, salut, sa k pase? Ok? Se sa howdy vle di, ok? Epi w ap wè non pa m parèt la. Ok? Sa se foto m, bagay sa yo. E la l tou ba w opsyon si w vle sòti sou kont lan, si w vle edite pwofil lan, ou ka fè sa. So, se sa pati sa li ba w fè. Ok, apre sa, nan pati ki adwat la e ki vètikal lan, ou pral jwenn yon pakèt bagay. Premyèman, w ap kòmanse jwenn pati prensipal la ki se home, ok. Nan pati sa, w ap wè premye sa li di w, men kantite update ke w genyen, ke w ta dwe pran, fè atansyon avèk yo, ok. Aktyèlman la, nou nan home nan, ok. Apre sa, ou gen tèm nan. Nòmalman, tèm ou genyen an, w ap wè l parèt la. Aktyèlman la, sa se tèm Astra ki sou sit sa, ki sou sit sa. So, se sa k fè w wè li ba ou l la, ok. Imedyatman, w ap wè tèm nan, li gen opsyon pa l. Imedyatman ke w pase souri an sou li, w ap wè li ba w opsyon ki vini avèk li yo. W ap wè gen dashboard, w ap wè gen customize. Customize se kote w ka edite l, custom layout, spectra, bagay ke nou ap wè pi devan, ok. Apre sa, dezyèm plugin ke nou genyen, se youn nan plugin prensipal ke oubyen fondamantal ke nou dwe enstale lè nou ap fè yon sit wèb, ki se Jetpack, ok. W ap wè li menm tou li gen opsyon pa l, w ap wè gen post, tout gen opsyon pa yo, kòman pou m ajoute yon nouvo post, wè tout post ki deja gen yo, kategori yo, tag yo. Media se kote tout foto ke w kreye yo, yo ye yo, ok, nou gen pou nou wè sa nan videyo ki pi avanse. Paj yo, nou gen pou nou wè sa tou. Kòman m ka wè tout paj yo, oubyen si m vle kreye yon nouvo paj, kòmantè, kijan m ka wè ki moun ki ka fè kòmantè, kontwole bagay sa yo, ok. So, tout pati sa yo ki adwat, w ap wè se plugin, se bagay sa yo, sa se plugin, se yon lòt plugin. Feedback, se kote ke w bay, ou ka bay, e bay yon fòm pou bay feedback, ok. WooCommerce, e ki se pou moun ki gen e-commerce yo, komès an liy yo, product, so, bagay sa li vini natirèlman, imedyatman ke w te enstale WooCommerce, ok. Apre sa, kesyon analytics, se yon lòt plugin, ok. Marketing plugin ankò, Elementor plugin. So, jan w kapab remake sa, tout liy sa se plugin. E n ap gen pou nou wè yo youn pa youn. So, pa fatige w, ok. Chak plugin yo gen opsyon pa yo. Ou just ale orizontalman jiskaske w rive pou w desann, w ale kote w vle a, ok. So, sa, si w ale nan opsyon sa, w ap wè se lis tout plugin yo ki la, plugin ki deja enstale, si m vle ajoute yon nouvo, oubyen si m vle ale nan opsyon ki pi avanse pou m edite fichye prensipal plugin nan. Ok, so, sa se itilizatè ki sou sit yo, sa se tout zouti ke nou genyen, pa egzanp, zouti si m vle ekspòte sit la, enpòte yon nouvo sit, gade nan ki nivo, ki nivo sante sit mwen an, so la w ap wè gen 3 notifikasyon, so, pratikman notifikasyon sa yo se pou m kapab fè update, ok, jan w kapab remake sa, mwen gen 16 update, la 13 nan update yo se pou plugin, so rès 3 pou kisa li ye, se bagay ki gen rapò avèk tèm, e update WordPress, yon seri de bagay, ok, so m poko vrèman vle fè bagay sa yo, so mwen just kontinye desann, la ankò se yon lòt plugin, ok, all in one, ki pèmèt ou fè migrasyon, ok. Apre sa, nou genyen settings, ok, reglaj oubyen konfigirasyon, kote ke nou ap gen posiblite pou nou fè yon pakèt bagay. Nou gen yon videyo espesyalman sou pati sa, kote ke nou ap eksplike w tout bagay, ok. Apre sa, all in one SEO, se pa menm bagay ansanm avèk all in one, ok. So, pat sa li menm se espesyalman pou kontwole vizibilite sit lan sou entènèt, jan ke m te montre w li la, se menm li menm nan ankò, ok. Apre sa, sa ankò se li nou te montre w la pou kesyon e aktyalize vèsyon sit lan, ok. La, si w vle kolapse meni an, ou ka fè l wè l jan l vin parèt lan la, oubyen si w vle fè l parèt gwo ankò, ou fè l, ok. Ou ka jwe avè l. Si w vle plis espas pou travay la, ou just kolapse li. Epi si w vle retounen wè meni an kòrèkteman, ou just klike l, ok. Se osi senp ke sa. Apre sa, nan gran pati ki pi laj lan, se la ou pral wè. Pa egzanp, lè ke w klike sou paj, se la ou pral wè tout bagay yo, yo afiche. Men aktyèlman, lè w poko, lè w nan pati home, ok, w ap wè yon seri de notifikasyon ke ou pa bezwen vrèman okipe w de yo. Okontrè, genyen yo ka just voye ale, ou konprann. So, se yon seri de bagay ki la paske nòmalman yo ap ofri w piblisite, gen yon nouvo vèsyon ki disponib, oubyen yo just ap eseye vann ou yon nouvo bagay. So, se sa k fè gen pil bagay sa yo la, oubyen si gen nan ka sa, si gen yon update ke w potko fin fè, si gen yon konfigirasyon ke w potko fin fè, yo ba ou la, ok? So, se pa anyen, e ki vrèman konplike, se menm plugin yo ki mete bagay sa yo la, ok. So, yo pa vrèman konplike, ou pa bezwen enkyete w de yo. Tank n ap wè chak opsyon separeman, nou ka vini la, nou ede w idantifye yo, wè kisa yo ye, ok. Men ou menm pèsonèlman, imedyatman ke w vini, w ap wè yo, w ap wè pou kiyès yo ye. Pa egzanp, sa a ki se All in One SEO a, w ap wè se li menm ki la, se menm yo menm nan, ok. So, e se pa vrèman konplike. E la w ap wè yo gen nouvèl, si yo gen yon bagay yo vle anonse, yo just mete l la pou Jetpack, nou te wè Jetpack nan kòmansman, wè sa se Jetpack. So yeah, yo tout ap afiche yon seri de bagay pou ou nan paj prensipal la, ok? Byen. Donk, an gwo se sa, e m espere ke ou kòmanse konprann kisa ki nan dashboard lan, pa gen okenn mistè, jan m di w la ou pa bezwen pè. Pi devan nou pral genyen pou nou wè tout bagay ke w ap gade la yo, konsidere yo kòrèkteman, tou sa, epi yon fason pou nou ka asire nou ke ou ap konprann, ou ap fè yon ansanm de bagay trè byen, dakò? E si ou gen kesyon, pa ezite poze nou, nou la pou sa, ok? N ap fini videyo sa la, paske jan m di w la, se just yon entwodiksyon ke nou ap fè sou dashboard lan, men nou poko ap antre nan ankenn detay. Nou te vle jis entwodui w, montre w kisa kèk bagay ye, kòmanse familyarize w ansanm avèk li, paske se sou li ke w pral travay a chak fwa ke w monte la, se sa w pral wè, ok? Byen, nan pwochen videyo, nou pral konsidere plis detay toujou, e so, e n ap rete videyo a la, e n ap wè nan a la pwochèn. Dakò? Pòte w byen. Babay.